Bonjou, bonswa, bonjou, bonswa, bonjou, bonswa, tout zanmi, bon jan Info Plus yo, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye, mezanmi. Jodi a, enfòmasyon sa fenk tonbe, mezanmi. Apa m tande, e afè de avyon nou te tande, avyon de gè nou te tande, ki al ateri Repiblik Dominikèn, yo te fè konnen ke se gaz yo t ap fè. Apa m tande, se 17 milyon dola ameriken an yo te pote bay bandi 400 mawozo. Hein? Alon koze, mesye. Enben. Bon, Nawoz, elikoptè ke n te wè Etazini ki rive an Repiblik Dominikèn yo, sa yo te vin fè? Yè, Ki enfòmasyon w genyen? Apati de 2 zè, lajan rive jwenn baz 400 mawozo. Ki lajan? Gwo deklarasyon w fè la wi. Bon bagay, bon bagay. Donk sa vle di ke kisa? Yè apati de 2 zè, selon enfòmasyon ke w genyen, Lajan rive jwenn baz Etazini peye baz 400 mawozo 17 milyon dola. 17 milyon dola. Gwo deklarasyon w fè la wi, Baron Larose. Ou konn bagay yo, e atè a n ye, e lari a n ye, nou gen enfo a, e m pral di w. Donk elikoptè yo se pa Sendomeng yo pase? Yeah. Se te lajan. Lajan. Sòti m la! E m pral di w yon lòt bagay wi, Look. Mesye 400 mawozo yo poko livre moun yo. Ki rezon? Malgre yo jwenn kòb la. Malgre yo jwenn kòb la, y ap livre moun yo. Mesye yo ap teste e si kòb la se bon kòb ameriken ke li ye. Y ap konte lajan dola pa dola. Èske bon lò li ye? Pele pe pe pele pe pe. Isi. Maten Deba. E mesye yo detèmine kòb la pa sipoze manke on goud. On goud. Donk nan moman n ap pale a selon enfòmasyon ke w genyen, se kòb k ap kontwole. 17 milyon dola ameriken peye l, donk a baz 400 mawozo. Baz 400 mawozo. Elikoptè ke yo wè sou rezo sosyo ki te Sendomeng yo, se lajan yo te pote vini. Transpò lajan k fèt. Ok, e nan moman n ap pale la, baz 400 mawozo ap kontwole lajan sa a, wi. Dola pa dola. Dola pa dola. Lè yo fin kontwole l, y ap livre moun yo. Wi, men nan wikenn nan la, yo sipoze livre. Wikenn sa a. Livre ameriken yo. Sa w di m la? E lòt bagay m pral di w, gen moun ki pa t konprann. Lè n pran Lanmò 100 jou, sa k rive a Lanmò 100 jou pa anyen ladan pa rapò de estrateji nèg yo. Ou konn sa nèg yo fè? Lanmò 100 jou se pòtpawòl la, se yon nèg k ap pale. Pòtpawòl la. Tout moun wè l se lòm ki gen plis vizibilite o nivo de baz, li pa anyen. Men se pa li ki tout bagay la. Se background nan k dèyè a ki pa fè vizibilite, ekran ki mechan konsa. Lè m di mechan, ki negosye fè tout bagay. Mesye tèlman fè kidnapin nan byen, yo pa pran tout 17 moun yo met ansanm. Yo epapiye yo chak yon kote. Oh, yo pa mete tout 17 moun nan ansanm. Nan menm espas. Nan menm espas. Sa vle di la ou p ap ka mennen yon sèl operasyon pou w kapab pran. Ayayay. Ou wè nan 17 moun yo te gen yon timoun nan mitan. Tout moun yo nòmal. Sèl ti pitit la ki te malad. Mesye yo pran yon doktè espesyal menm pou ti pitit la pou ba l tretman pou l pa t gen anyen. Yon pedyat yo pran pou timoun. Enfòmasyon! Yeah. Aktyèlman la, ti pitit la reprann sante nòmal. Tout 16 ameriken yo nòmal, a tout kanadyen, pa gen moun ki gen yon tèt fè mal. E mesye yo trete yo nòmalman, trete yo byen. Donk tout 17 ameriken ak kanadyen ke baz 400 mawozo kidnape yo, ok, selon enfòmasyon Paul Geto Brown Larose nou menm nou arive jwenn, yo epapiye yo, yo pa nan sòl kay la. Ok, e gen yon timoun nan mitan yo, timoun nan te malad, mesye yo fè vini yonn nan pi gwo doktè ki nan peyi a pou swanye timoun sa a. Apre sa, tout lòt ameriken avèk kanadyen yo, y ap byen mennen, yo pa gen pwoblèm menm. E nan wikenn nan la, y ap livre tout moun nèt. Nan wikenn nan la, yo sipoze libere, yo sipoze libere. Libere Ameriken avèk Kanadyen. Isi, Maten Deba. Bon, tande non, Vous écoutez Matin Débat. Bon, te pwoblèm kounye a. Madam, mesye, pele, pe, pe, pele, pe, pe. Madam, mesye, tande, gen pwoblèm wi la. Alo, Colbert, bon bagay. Gen pwoblèm wi la, madam, mesye. Mwen, wè, m renmen Maten Deba. Paske n al chèche enfòmasyon. E Paul Geto sa tè a li ye. Latè a. Ou konn ki lè l te ye yè swa n ap travay sou kesyon sa, l te 11 è di swa. Lari blanch kon koton. M poukont mwen nan machin mwen. Bon, m poukont li nan machin li. 11 è di swa. Kounye a sa k pral pase? Ou konn sa k pral pase la? An nou ret tann pou nou wè, madam, mesye. An nou ret tann. Ameriken pa pral bal lajan l konsa. A pa manti la. Verite. Nou se gran timoun, nou se gran timoun. Ameriken pa pral bay lajan, pa pral bay lajan konsa. Kounye a nou menm fò nou fè trè atansyon, nou menm k ap achte lajan ameriken, paske pral gon kesyon de seri lajan, nimewo seri lajan, nimewo kòb la. Wè, nou fèk wè, sosyete a fèk gen pwoblèm la. Ou menm k ap chèche, k ap achte lajan ameriken nan lari, oubyen k ap chèche lajan, kounye a fò w fè trè atansyon. Mentnan kounye a, nou menm nan Maten Deba, nou pral chèche konnen nimewo seri lajan. Paske m pa ka kite w nan pyèj non. Nou pral chèche konnen nimewo seri lajan an. Lajan tèl seri, tèl nimewo. Pou konnen ke lè lajan sa rive devan w, w ap konnen lajan sa li ka gen yon limyè sou li. Paske ou gen dwa pati ou pa konnen inosamman. Epi w ap achte lajan, achte lajan, epi ou gen yon pakèt lajan menm seri nan men w. Epi ou pran nan zobop. Epi kon w rive kote w prale epi blop, ou pran nan bèl ti zobop. Ou gon rad blan sou ou, lè gade w gade w wè l nwa e wouj. Donk ann gade pou nou wikenn sa donk kòman sa pral pase. Bon. Donk 400 mawozo madam mesye koute. Se yon ti baz piti. Wè kou sa pral fè de 400 mawozo pi gwo gang nan karayib la. Paske mwen m fè lafè, m fè nouvèl, m fè m gade, m videyo, dokimantè, tout kalite kote. M poko janm tande yon gang fè gwo kou sa nan Karayib la. Pa gen tout, menm nan Jamayik. Mesye kenken yo do. M pa konnen non. Si gen de moun la ki gen enfòmasyon sou yon gwo kou konsa. Bon men menm bank m pa vle yo kase ankò nan Karayib la. Se Fritz Jean Louis sèlman t al kase bank santral Pòtoprens lan. Li pa t gentan fè yon bagay. Fritz Jean Louis? Wi. Wi, li te vin avèk 7 mèsenè. Mezanmi, ala peyi renmen mèsenè papa. Oh, mèsenè bann, mèsenè. Fritz Jean Louis vin la avèk 7 mèsenè, l al kase bank santral wi. Bon, se dènye, se, bon, wè, se dènye kou k t ap pi spektakilè. Fritz Jean Louis t ap depase nèg 400 mawozo. Kote misye? Bon, l ap jwi, l ap jwi kounye a. Mè wi. Fritz Jean Louis. M tande l te gen yon leson l ta pral bay, m pa wè leson an. Bank, mesye, kase bank, mesye. Mesye, wi, tèt chaje wi. Nèg al kase bank santral pou l al pran 80 milyon dola. Wè, la nou t ap di, wè si kou Fritz Jean Louis a te reyisi, si l te arive kase bank santral, donk kounye a, 400 mawozo t ap vin dezyèm kou a. Ou konprann? Men kounye a la, ou wè 400 mawozo, se pi gwo kou fèt la nan Karayib la. Donk si gen de moun ki gen lòt enfòmasyon sou de gwo kou k fèt nan Karayib la, voye yo ban mwen, fè m konnen. Men mwen, m chache tou de kote pa m, m chache, chache, m poko jwenn anyen menm. Donk la fò nou ret tann pou nou wè madanm mesye. Èske ou sonje lè yo te kidnape dominiken yo, sa m te di? M te di fòk nou goumen anpil pou n pa kreye yon move antesedan. Beben, nou te di l wi. A wi. Nou te di l. Se la. Nou te di l. E depi w wè yo pran etranje sa yo, yo pran dominiken, yo peye lajan, enben, se yon vàn nou ouvè pou nèg yo kounya pral kidnape etranje, paske yo wè sa se gwo tonton lajan k pral fèt. Negosyasyon avèk 400 mawozo a, madam, mesye, mwen di n gen de depòte ki nan baz la. Nèg sa yo nèg sa yo pale anglè tèk tègèdèk avèk ameriken. Klè. E nèg yo pa franchi. Epi tèt repoze, tèt frèt wi. Tèt frèt. Nèg yo tèt frèt, nèg ap negosye avèk Lèzetazini. Gad fim. Anglè ap tonbe, anglè ap tonbe, anglè, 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 anglè. Mezanmi m ap chache, mezanmi m ap chache yon de twa mo la, depi maten m ap chache m pa ka jwenn non. Bon anglè, anglè tonbe 400 mawozo, nèg yo pale anglè, yo pale anglè, yo pale anglè. Etazini pale anglè, li pale anglè, li pale anglè. Anglè. Finalman. Finalman gade. Il faut emmener taureau, il faut emmener taureau vers la vache. Et voilà, et la vache est donc satisfaite. An nou ret tann pou nou wè. Ayiti se gwo koze. Men, pa bliye, nou te di sou tab maten deba, kesyon nèg ap vin di w ke Etazini pap bay lajan e ke pap gen lajan. Mwen m te di isi a jamè pap gen bagay konsa. Afè yap di w pap gen lajan, pap gen lajan. Jan nèg 400 mawozo te kanpe a, m di bliye bagay sa. Nèg yo ap tiye tout. E ou te wè lanmò 100 jou te di l nan antèman ti mesye yo donk nan Pènye. Li di depi nèg yo pa fè sa pou yo fè l ap tiye tout grenn pa grenn epi l mete yon zam bò tèt yo. Mentnan, mesye, mesye dam, 17 milyon dola. Kounye a, rantre kòb sa nan sistèm bankè la. Kòman kòb sa pral. 17 milyon dola. Nou kwè koze, 17 milyon kounye a. Kounye a pou move kòb sa. Kòmsi bagay ou wè ti nèg pye atè, sandal sal, do touni. E pa sa sèlman li ye non. E pa yo, e pa yo, e pa yo. Non, non, paske sa, mesye, sa e gwo bagay li ye. A, se yon gang entènasyonal. Afè ti bagay, mouvman ti nèg avèk boksè sou yo, avèk zandal, e pa sa, sa w wè a pa li li ye vre non, sèlman non, non. Men yo gen gwo moun dèyè yo, yo gen moun avè yo. Ann swiv, e kèlkeswa moun k ap swiv ke tout diskou Lanmò 100 jou, nou wè se yon moun ki n ap di sa ke kapasite l limite, dyalektikman. Pou l ta rive nan mouvman sa a, ap diskite avèk Lèzetazini, pou l konvenk li, misye gon coach. Bench misye a solid. Misye.